Gen kèk tan w ap swiv yon ti fanm de prè. Fanm sa tèlman vin domine lespri w pou jan ke w vin enterese avè l, men ou pa janm ka rive sou li, ou pa janm ka konn kòman pou w apwoche fanm sa, pou w pale avè l, pou w ta rive met gran may sou li jiskaske w sedwi fanm sa pou w fè fanm sa vin madanm ou. Lè w eksplike zanmi koze w, ou mande pou yo ta ede w, olye pou yo ba w èd yo, yo prefere trete w mawozo. Ebyen, kite m di w frè m, pa gen moun pral trete w mawozo ankò, paske nan videyo sa mwen tou pote pou ou tout teknik pou w itilize yo nèt pou sedwi yon fanm, pou w fè fanm sa vin madanm ou jan ke w vle l la, pou w fè fanm sa vin pèdi tèt li nan ou. Men avan mwen kòmanse, m ap rekòmande w pou w abòne avèk chanèl la, epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate youn nan dènye videyo m yo. Premye bagay ou gen pou fè, se dabò prepare le tèren. Lè m di nou prepare le tèren, men kisa m vle di nou. Se chache kreye yon sans amitye a moun sa. Chache apwoche moun sa pou w ka vin devni zanmi l. E lè w fin apwoche moun sa, oubyen lè w fin prepare le tèren, lè w fin jwenn sans amitye ke w te bezwen an, ou pa dwe twò prese. Ou pa nan kous, ou pa dwe ap kouri. Ou pa sipoze gentan ap moutre fanm nan ki entansyon ki nan tèt ou. Ou sipoze fè bagay yo lantman. Ou pa sipoze gentan demoutre fanm sa w son ti pantan, pou demoutre fanm sa w gentan enterese avè l, pou fanm sa pa gentan ap imajine ke ou son moun, depi w wè fanm ou pa wè kote pou met kò w. Non frè m, pa fè erè sa. Ou wè lè w fè sa, ou mèt kwè m, se repouse w ap repouse fanm nan sou ou. Epi tou, se sans zanmitay ou ap kraze. W ap wè tou, prepare ou sot prepare le tèren an, se yon sòt kòve ou sot fè. Paske, ou vin gate bagay la pi devan tèlman ou demoutre fanm nan ou prese ki fè koz ti amitye ou te gentan bati a l kraze. Si w pa vle ti amitye ou te gentan bati a kraze pou kontinye avèk jeu de séduction nan, sispann fè erè sa. Lè fanm nan ap pale, toujou ba l bò pou l eksprime sa l panse yo. Se pa nan moman pou w ap vante tèt ou fè djòlè, paske se pa vante tèt ou fè djòlè w la k ap fè fanm nan renmen avè w. Se pa di fanm nan kiyès ou ye k ap fè l renmen avè w. Men se pito tande fanm sa. E lè w ap pale avè l, toujou fikse l nan je yon fason pou fè l toujou pèdi nan sa l ap di yo pou w ka rann li timid de ou. Demoutre l ou toujou atansyone de li. Epi, demoutre fanm sa tou ou gen yon konfyans enòm lakay ou nan jeu de séduction w ap mennen an. Toujou fè l souri. Lè m di nou fè l souri a mesye, se pa paske m voye nou bay blag toto non, men se pito toujou chache bèl ti pawòl nou konnen k ap atire li, e ti pawòl sa yo k ap atire l la, se ti pawòl nan moman atirans moun nan ap moute a, k ap fè moun sa souri, k ap fè moun sa ri tou. Epi tou, lè w fin zanmi a moun sa, lè w fin gentan santi w gen yon amitye ki soude a moun sa, amitye soude a pa pral vle di ke yon mwa, 2 mwa non. Li gen dwa fè yon semèn ou gentan gen yon sòt amitye w t ap chache pou di moun nan sa w te bezwen di l la, li gentan fèt wi. Se pa pèdi tan pou di moun nan sa w santi pou li, frè m. Paske ou gen dwa ap pèdi tan poutan gon nèg ki pap bere. Gon nèg se nan mitan labou a l ap fouye kiyè. Sa vle di sa l vin regle a li vin regle pou l ale. Sa vle di ke ou menm ou enterese a moun nan, se di moun nan ou enterese avè l, se di moun nan ou gen santiman pou li. Paske moun sa tou gen dwa gen santiman pou ou. Men kòm ou pa di l sa, kòm nou nan yon sosyete ke depi se fanm ki di yon gason l renmen l, yo gad fanm nan yon lòt jan, yo gad fanm nan pou yon pa bon. Ebyen, poutan li pa ta dwe konsa. Paske menm jan gason an gen posiblite pou l eksprime yon fanm santiman l, se menm jan tou, san fanm nan ka mache pou yon moun, li ka di moun nan ke l renmen l. Ou wè lè w ap pran tan pou di moun nan ke w renmen l, konnen gen yon lòt moun ki p ap pran tan. E lè w di moun nan sa pou ou, li gen dwa twò ta. Moun nan gen dwa di w nan moman l te renmen w nan, ou pa t sou sa. Nan moman l te enterese avè w la, tout bèl sijè li te eseye dekòtike avè w, li te eseye ouvè avè w, san peche ke w ta di l ou renmen l, men w pa t janm fè sa. Men pou ou li gentan twò ta, kounye a w ap wè ke ou ranje kabann nan ou pa dòmi sou li. Zanmi, si w vle gen madanm ou nan men w, pa fè erè sa. Depi w gen santiman pou moun nan, ou gentan gen yon atachman de zanmitay a moun nan, se di moun nan sa w santi pou li a. Ebyen, Jodi a ou dekouvri kòman pou sedwi yon moun, kòman pou rann yon fanm vin akwo de ou, kòman pou rann fanm sa pèdi tèt li nan ou, kòman pou bon sou yon ti fanm kèt ou t ap swiv depi lontan ou pa t janm ka rive sou li. Konnen gen lòt moun tou ki poko konnen. Moun sa yo, w ap jwenn gen zanmi yo k ap trete w mawozo menm jan yo konn trete w la tou lè w potko dekouvri sediksyon wot tansyon an. Se sa k fè m ap mande w pou envite zanmi w vin abòne ak chanèl la epi pataje videyo a yon fason n ap ban m plis gou, plis kouraj pou m pote solisyon pou tout pwoblèm nou yo. Se sou pawòl sa yo m ap tou di nou babay, n ap kwaze m nan yon lòt videyo.